Bonjou, bonjou, zanmi fanmi ayisyen m yo. Bòn fèt, bòn fèt drapo ansanm avèk nou tout k ap fete drapo nou an jodi a. Menm lè n ap fete, m pa kapab pa ban nou konsèy sou lajan nou. Stop depanse lajan w pa genyen pou fè moun ou pa renmen plezi. Pa kite lemond konnen lè w touche. Gen moun se metye yo, djòb yo, se lè ke yo konnen w gen yon kòb nan men w, yo gentan gen yon pwoblèm ki prepare k ap tann ou. Pou w kapab depanse oubyen prete yo lajan. Stop kite moun konnen lè nou touche, lè nou gon ti pwogrè ki fèt nan lavi nou. Ou pa bezwen mete l nan social media pou fè moun konnen sa, ou pa bezwen ap rakonte tout moun li. Stop achte junk, bagay ou pa bezwen. Stop achte kado, fè moun kado, moun ki pa bezwen kado. Konn kilè pou t bay moun kado, ki moun tou ki apresye kado nou pou nou pa jete kòb nou pou granmesi. Stop achte bagay sou kredi kat pou moun, fè moun plezi, fè moun ap rele nou gran depansè pale de nou. Fè bidjè pou tout bagay avan w achte. Ou menm k ap achte washer machine, k ap achte machin pou kondwi, televizyon, konpitè, matla, yon seri de bagay. Lè ke w al achte yo nan yon store, konnen moun k ap vann ou an se sou komisyon anpil nan yo y ap fonksyone. Fè plan w depi davans, konnen konbyen kòb ou kapab afford sa ke w bezwen an. Pa kite moun nan jwe tèt ou twòp fè w ale odela de sa ke w te planifye a. Chanjman kapab fèt a nenpòt lè, se edikasyon nou bezwen e aplike li. Se pa nan fanmi w soti a oubyen se chans ou pa genyen. Se yon chanjman de mantalite epi tou aplike l w ap wè kòman w ap vin bon ansanm avèk lajan w. Olye pou w ap di se lave yo lave men w, fè sa w wè m di w yo pou w wè èske ou p ap wè gen yon chanjman. Sa pa vle di paske w achte yon bagay se paske w gen bezwen l. Konnen gen diferans antre sa ke w vle genyen e bagay ke w gen bezwen. Konnen diferans lan, tou lè de pa menm. Konnen gen nesesite epi tou gen bagay ke se vle w vle genyen yo, sa pa vle di se paske w gen bezwen l. Stop swiv moun ou pa konnen anyen de yo. Viv pou tèt ou, pa viv pou moun. Stop wè sa moun fè epi tou ou menm ou di se sa w vle fè. Paske ou pa konnen lavi moun nan, gen bagay ke moun nan p ap janm kapab rakonte w. Stop wè yon moun gen yon bagay epi tou pou di se sa w vle, se menm mak la, se menm modèl la. Mande moun nan, oh nan ki kot, nan ki store w te achte kabann ou an, nan ki kote w te achte chanm ou an. Stop sa yo, paske chak moun genyen on kote ou kapab lonje ponyèt ou. Lonje ponyèt ou kote w kapab rive, san w p ap bezwen itilize on echèl oubyen on eskalye pou sa, pou w pa tonbe. Si se sou fè moun wè w ap viv, w ap fonksyone, w ap tonbe, zo kòt ou ap kase. Lè l kase, l ap pran anpil tan pou l repare e l gendwa pa menm ka repare tou. Aprè sa moun pral di yo te wè sa pou. Se stop viv pou moun, stop fè moun wè. Viv selon ou menm. Konnen w ap travay lajan ke w touche a, viv mwens ke sa w touche a pou w kapab save lajan w, pou w kapab jwenn lajan pou w envèsti. Paske w wè tèl moun ap kouri tèl machin, sa pa vle di se li menm pou genyen. Se bisiklèt ou ka pran, itilize bisiklèt. Se moto, se moto ou kapab itilize l. Se bis ou ka pran, itilize l. Si se yon ti Toyota tou ou kapab itilize, se li w genyen, se li menm Bondye ba ou, aprann satisfè avèk sa ke nou genyen. Stop viv pou moun, stop al rete nan zòn kote moun rete paske se la nou vle rete, stop achte bagay pou nou fè moun plezi. Moun sa yo pa give a damn about sa ke w ap fè nan lavi w, yo pa care. Lè w gen pwoblèm ou pa ka dòmi, yo p ap pa dòmi ansanm avè w, yo p ap plenyen ansanm avè w. Se konnen limit nou mezanmi, pa viv pou moun, nou viv pou moun twòp. Se konnen tèt nou. Konnen kiyès ke nou ye, kisa ke nou gen bezwen nan vi nou. Se te Missy J ansanm avèk nou. Mèsi paske nou te rete tande m. Share videyo avèk yon lòt moun ou panse sa m di yo kapab fè sans pou li. Fè kòmantè anba nan box anba a. Subscribe sou chanèl la. Si sa m di yo fè sans pou ou, ban m yon thumbs up. À la prochaine e enjoy fèt nou an jodi 18 me a.